Bon retou tout moun, jodi a se avèk yon plezi pou nou ansanm nan seri videyo sa. M pral montre nou byen senp e byen fasil kòman pou nou lokalize telefòn li si tout fwa l ta pèdi. N ap sèlman bezwen yon aplikasyon e dezyèmman n ap bezwen yon kont Gmail. Se trè enpòtan. Ou menm ki pa gen kont Gmail, w ap gen bezwen kont Gmail pou w kapab rejwenn telefòn ou ki tout fwa ta pèdi. San nou pa pale anpil, n ap mande w si w poko abòne avèk chanèl lan, pou fè sa pou nou kounye a, kite yon kòmantè nan videyo sa, yon fason pou w ka ankouraje nou e rete konekte avè nou. Nou prale la nan ba de rechèch la, n ap chache Find My Device. Ok, nou ka wè l, Find My Device. N ap enstale l. Lè ke nou fin enstale l, n ap fè open. Ok, la n ap fè open. Sa se premye entèfas l ap ba nou lè nou fèk ouvri aplikasyon. Sa se email ki sou telefòn nan m ap itilize a. Li tou ba ou l, li tou monte otomatik. Si ou pa gen email sou telefòn ou, w ap chwazi dezyèm opsyon ki se sign in as guest. La w ap gen posiblite pou mete yon email. Ok. E li ba w posiblite pou tou kreye yon account, pou tou kreye yon email. Kòm mwen menm m gentan genyen, m ap di continue. La ankò, li ba w posiblite pou mete password email ou. W ap mete password email ou, epi w ap fè sign in. Imedyatman ou fin konekte, la, li ba w Maps. Li ba w Google Maps lan, lokalize telefòn nan kòrèkteman. Dezyèm bagay ankò li ba w, li ba w modèl telefòn nan, pousantaj batri an, epi rezo founisè oubyen ankò rezo w ap sèvi a. Li ba nou 3 opsyon. Premye opsyon ba nou, li ba w opsyon pou sone telefòn nan, play sound. Dezyèm opsyon ba w, li ba w opsyon pou mete yon kòd sou telefòn nan atout yon mesaj pèsonalize. Epi twazyèm opsyon ki pi enpòtan an, se ke ou kapab reset telefòn sa a distans. Li efase tout done w. Ebyen, lè telefòn sa pèdi, premye sa w gen pou fè byen rapid, w ap prete yon telefòn ki gen entènèt sou li, ou prale nan Google Chrome. Ou prale nan Google Chrome, epi m ap kite pou nou website la, m ap kite lyen an pou nou nan deskripsyon. Ou prale nan lyen sa ke m kite pou ou, w ap kole l nan ba de rechèch lan la, la, l ap ba ou website aplikasyon an. La ou pa sou aplikasyon, ou sou website la. W ap wè li prezante menm jan an. Enben, kisa ki enterese nou? Se 3 opsyon sa ki enterese nou. Premye opsyon an, ou ka fè telefòn nan sone nan men moun nan. Sa se telefòn nan k ap sone. Dezyèm opsyon an, ou kapab sekirize telefòn nan. Kòman ou pral sekirize telefòn nan? Se yon mesaj w ap voye bay moun nan ki gen telefòn nan, w ap di l, mwen se entèl, mwen abite Dèlma 42, etsetera. Epi w ap bay yon nimewo telefòn. Nimewo telefòn sa pa sipoze nimewo telefòn ou an. Li ta sipoze nimewo telefòn manman w, sè w, mennaj ou, yon moun de konfyans, yon moun ou konnen, si yo rele w y ap jwenn ou. Epi m di men nimewo telefòn yo rele m nan, m mete l. Answit, m fè sekirize laparèy. M ap montre nou pi devan kisa l ap bay. Twazyèm nan, se efase laparèy oubyen ankò reset telefòn nan. Imedyatman ou reset telefòn nan, w ap efase tout done, tout foto, tout mesaj ou, tout sa w te gen sou telefòn nan. E sesi moun nan p ap ka fè anyen avè l paske lè telefòn sa fin reset, yo pral mande l pou l aksede a telefòn nan, fò l ka antre email ke w t ap sèvi avèk telefòn nan. Sa vle di telefòn nan ap otomatikman gen yon ID sou li. Men se alèd de email ki sou telefòn nan w ap ka fè tout bagay sa yo. Si telefòn ou pa gen email, m konseye w depi jodi a, mete yon email sou li. Si w pa konn kòman pou kreye yon email, mande m, m ap montre nou kòman pou nou fè sa. Paske yon email, se vèsyon, se dezyèm vèsyon li ye, se li ki reprezante w nan telefòn nan. Se te yon plezi pou nou te ansanm. A la prochèn. Tchaw tchaw.